ki fache, ki di moun sa yo pa gen dwa sa. E li menm lanse pinga ba moun sila yo w ap gade nan bò pati dominiken an, li fè yo konnen depi yo avanse, l ap mal fini pou yo. Donk, an nou la, n ap swiv kijan sa ye. Donk, n ap raple w ke pou maten samdi 4 novanm lan, nou twouve nou sou. Y ap rete nan liy jis kote yo pa gen. Y ap rete nan liy jiskaske m pa bezwen konnen. Gade! Majistra. Wi, majistra ou di sa yo p ap soti ankò. Non sèlman sa yo p ap travèse, men sa yo ki anndan p ap soti ankò. Donk moun yo pa t gen aksè pou sa, majistra? Non. Vwala, vwala, ami entènot, se konsa sa ye. Donk, moun yo pa te genyen aksè pou te soti avèk machandiz anndan Repiblik Dominikèn, men yo te tou pwofite woulib la, woulib ke yo te bay chofè pou antre al pran machin yo anndan. Donk, gen anpil ti machann ki te pran plezi sou menm lanse sa pou antre al pran machandiz pou antre anndan peyi a. Ebyen donk, vis delege a li menm ki fache, ki di moun sa yo pa gen dwa sa. E li menm lanse pinga ba moun sila yo w ap gade nan bò pati dominiken an, li fè yo konnen depi yo avanse, l ap mal fini pou yo. Donk, an nou la, n ap swiv kijan sa ye. Donk, n ap raple w ke pou maten samdi 4 novanm lan, nou twouve nou sou bò fwontyè Ayiti dominiken an. Donk, n ap fè w viv kijan otorite nan Wanament avèk Dabong te mete ansanm pou pèmèt chofè ki genyen kamyon e ti machin anndan Dabong jwenn aksè pou rantre lakay yo Ayiti. Donk, se sa n ap swiv pou maten samdi 4 novanm 2023. La, se ajan Cefront. Donk, Ayiti nou gen Polifront, men an Repiblik Dominikèn genyen Cefront. Donk, nou la, n ap swiv, n ap swiv dirèkteman kijan sa ye. Pou rantre sou teritwa Ayiti a, yo mande pou yo kapab. Vwala, jan w k ap gade la, vis delege a k ap mande pou moun k ap vin avèk bouwèt yo retounen antre. Vwala. Vwala. E ajan dwanyè Repiblik Dominikèn yo ki sou bò fwontyè a oblije asèpte moun yo retounen antre ansanm avèk. Vwala. Vwala. Vis delege a li menm ki trè serye nan sa l ap di a, li mande pou moun yo retounen antre ansanm avèk batanklan y ap antre ansanm avè l Ayiti a. Donk. Vwala, se konsa sa ye. Se konsa, se konsa, komisè a li menm ansanm avèk majistra ou ankò vis delege a mande pou moun sa yo retounen kòrèkteman ansanm avèk machandiz ke y ap antre ansanm avèk nan peyi a. Trè byen. Vwala.